Herard, yo fè yon check-up sou misye, misye gen plis pase 23 milyon dola ameriken sou account. 23 milyon de dola ameriken. Men pa bliye, Dimitri Herard se yon dilè de dwòg ki fè dwòg avèk Manno nan Vilaj de Dye anpil. Ki fè dwòg avèk Manno nan Vilaj de Dye anpil. E se misye ki vann Vilaj de Dye zam pandan l anndan Palè Nasyonal nan do Jovenel. Pandan l anndan Palè Nasyonal nan do Jovenel. Èske nou raple nou lè Ti Lapli te kidnape 2 Dominiken plis yon Ayisyen? Ou konn kiyès ki te kwense Leta ayisyen oubyen Palè Nasyonal pou yo voye negosye, se te Dimitri Herard. Men yo chwazi itilize Magalie Habitant pou fè swivi de negosyasyon an e pote lajan bay Ti Lapli. Ti Lapli te fè anpil lajan nan dosye 2 dominiken sa yo plis ayisyen an. Paske opozisyon politik la alepòk, yo rele Ti Lapli pami yo, Printemps Bélizaire, m pa di nou ni 2 ni 3. Yo, Printemps Bélizaire jwenn moun ki di l konsa ke, alò ekip li, byen si, Gwo Palto, ki nan oligak lan, oligachi an, yo di konsa ke fè tout sa ke w kapab pou fè Ti Lapli touye Dominiken yo, lè sa a, Jovenel pral cho avèk la Dominikani. Tande byen wi mesye, si Ti Lapli te touye 2 Dominiken yo, anndan Gran Ravin, Dominiken t ap kòmanse mache kidnape Ayisyen, fizye yo, fouye kouto nan trip yo, depatcha yo, men sa pa di politisyen avèk oligak yo anyen, men sof ke s on plezi pou yo, pou Jovenel pral pran nan chalè, lè y ap tiye Ayisyen Dominikani, yo di chalè a, se pou Jovenel ke l ap ye. Men kòman nèg yo pa respekte lavi nou kòm pèp. Politisyen epi oligak. Enben prese prese, yo mete presyon, Palè Nasyonal, jisteman, aksepte pou yo negosye avèk Ti Lapli. Pou yo negosye avèk Ti Lapli. Yo bay Ti Lapli gwo lajan pou l te libere 3 mesye yo. 2 Dominiken epi yon Ayisyen. Men apre, anpil kesyon pral poze sou 2 Dominiken ke Ti Lapli te kidnape yo. Èske te genyen yon film ki ta pral choute vre? Èske se pa yon livrezon pou fè divèsyon? Èske se pa yon preparasyon ke bagay la ye? E pa yon dosye ki janm klè, e se youn nan dosye, m p ap ba w manti. M Ayiti kote m ap pale avè w lan la a. M pale dosye sa a, si m ta nan yon espas, yon estidyo, deyò a. Se swa yo kòmanse vide bal nan espas la kote m ye a, oubyen machin kote m pral, sa m pral monte a, fò l ta blende nan nivo machin ameriken pou yo pa ta pran m ladan l. Yo t ap touye w kanmenm, paske nèg ki fè l yo, yo ann Ayiti. Lè m di nou peyi sa se yon peyi tèt chaje a, se yon peyi, m p ap ba w manti, se reset li oubyen tou kraze motè l pou n met lòt motè wi. Se yon sistèm ki tèlman kriyèl, ki tèlman gang, ki tèlman mechan. Ou p ap janm gen chans respire non. Ayayay mesye wo. Mwen menm di nou bagay. Veye anwo, veye anba. M di nou sa trè byen. Veye anwo, veye anba. Veye anwo, veye anba. Paske, onètman, Ayiti pa ka peri. Non, Ayiti pa ka peri. Paske, gen anpil bagay lè w vin konnen yo nan peyi a, ou di tèt ou klèman, gen 4 bagay si pa fèt an Ayiti, nou p ap sòti. Men apre sa, lè w gade pèp la, ki vin konprann reyalite a avèk rapidite, byenke yo poko kapab pase a laksyon nan nivo pou yo pase a laksyon an, ou di tèt ou ba w pran pasyans, pasyans toujou, e w ap mande Bondye pou l kontinye ba w fòs avèk kouraj pou kontinye pale avèk pèp la. Paske to ou ta, revolisyon an, l ap abouti. Paske li an mach deja. Revolisyon an mach. Nèg yo te kanpe l 7 fevriye 2000, alò 7 jiyè 2021. Yo panse ke l kanpe nèt. Men nèg yo wè revolisyon stat 31 mwa aprè, e Guy Philippe vin rantre ladan l, Guy Philippe pran lidèchip la. Paske revolisyon fò li te gon moun nan dimansyon Guy Philippe. Men avan li te gen Jovenel, nèg yo tiye Jovenel. Nèg yo tiye Jovenel ladan l. M gen pou m eksplike nou plis. Kite m avanse non. Premye tantativ koudeta. Li kòmanse an novanm 2020. Lè sa mwen t an Ayiti. Men nou vin konn sa k ap pase nan peyi a. Se te nan maten 7 fevriye 2021. Si m pa twonpe m, ki se yon dimanch li te ye? Yon dimanch jou kanaval Jakmèl? Pwobableman. M kwè sa wi. 7 fevriye, petèt se yon dimanch, yon kanaval Jakmèl. Si m pa twonpe mwen. Moun ki fè koudeta pa t fèt, li rele Jovenel Moïse. Alò, padon, Joseph Michel Martelly. Information de bonne source. Men èske se pa nan panzou ke Martelly pran Jovenel? E Dimitri Herard tou te tou pwofite pran Jovenel nan panzou. Dimitri Herard fon kòb lè y al estime ke kòb la pase pa kòb. Paske l wè li ta pral fè over 10 a 15 milyon dola ameriken nan livre yon prezidan, epi l gade l wè pou l fè yon ti kòb sou koup prezidansyèl la, se yon oto kidnaping ke l oblije fè. Gade wi peyi a. E Dimitri Herard vin enplike jiskokou nan aksepte nan aksepte patisipe nan konplo pou asasinen prezidan Jovenel Moïse lan. Wè Martelly m pral di nou yon grenn bagay. M pral mennen bon jan, bon jan ankèt sou sa. Martelly se yon nèg m p ap padone. Paske Martelly pa ka pa okouran de tout sa Dimitri ap regle. E Martelly se yon mafya. Nèg yo p ap kapab deside al touye Jovenel san Martelly pa involve. Paske ou p ap ka travèse sekirite Jovenel lan san ke Martelly pa ta bay aval li. Men sepandan, sistèm nan pwisan. Martelly konn tout sa k pase nan kad dosye a. Martelly konn tout sa k pase nan kad dosye Jovenel la. Mande padon Martelly apre asasina Jovenel nan ti videyo, se pa san rezon. Mande padon Martelly nan ti videyo, se pa san rezon. Men Martelly te panse ke li se yon bagay ki òdinè, kòmsi jis mande padon, epi lavi kontinye, e prezidan mouri, sa pase menm jan, tout nèg touye moun nan peyi a. Non. Li se yon prezidan. Se pa ke lòt moun yo pa gen enpòtans, lavi lòt moun yo pa enpòtan non. Men pa bliye, yon prezidan, dans tous les pays du monde, l ap fè efè ke l dwe fè a, l ap gen konsekans ke l dwe genyen an. E menm jan, yon bandi fizye yon moun an Ayiti. Medya an liy kapab pran dosye a pou l fè pale de li. Men pa konsekan, si Bertho ta gon foli rantre an Ayiti pou l al lage kò l, paske nou pa yon eleman